Bonjou, bonswa lemond, se Infolan ki antre lakay ou. Pa janm bliye, misyon nou se pou n ba w tout enfòmasyon k ap pase nan monn lan epi ede w pale lang. Nan dènye videyo a, nou te pale de sitiyasyon antre Larisi e Ikrèn, kote ke Larisi mete anviwon 100 000 sòlda sou fwontyè Ikrèn, e otorite ikrenyen yo ki wè sa, yo gentan rele anmwe paske yo di Larisi kapab anvayi yo. E te gen anpil menas ki t ap fèt. Etazini, Kanada, Lafrans, Almay, Angletè, yo te di Larisi p ap ka anvayi Ikrèn. E jan nou kapab wè jodi a, Risi deside li antre nan peyi Ikrèn. Anpil kout bal tire, gen anpil moun ki mouri. E jiskaprezan n ap pale a la, otorite Risi yo fè konnen premye jou yo mete pye yo nan Ikrèn, yo satisfè paske yo prèske pran tout baz otorite oubyen militè nan peyi Ikrèn. Etazini fache, Etazini boude, Lalmay fache, men youn nan bagay ke m ta renmen nou konprann, jiskaprezan poko gen youn nan peyi sa yo ki di yo menm yo pral chita nan peyi Ikrèn pou y al goumen avèk Larisi. Men jan m te di w, youn nan rezon prensipal ki fè w wè Poutine li kanpe, li vle mete yon ti lapè sou Ikrèn, se paske li wè ke Ikrèn ap batay, ap batay pou l kapab entegre NATO, yon fason pou Ikrèn kapab gen privilèj pou l fè zam nikleyè, pou l achte weapons, pou l achte zam, pou l achte yon ansanm de materyèl ki tou pre Larisi, e nou konnen si Ikrèn li antre nan NATO, li chita kò l nan NATO jan Ikrèn ap fè l ti pa ti pa l ap antre a, epi Risi li menm di Ikrèn pa respekte akò li te siyen avè l la, se youn nan rezon ki fè w wè Poutine li di mwen menm m ap antre pou m kapab gade sekirite peyi Larisi pa rapò avèk sa ke yo te siyen avèk Ikrèn. E aktyèlman la, gen de sanksyon yo di y ap pran sou Ikrèn, Etazini pran de sanksyon la, gen moun k ap di, humm, si Etazini ta kenbe sanksyon sa yo vre, Ikrèn nan yon tan kapab pran souf, epi Larisi li menm, l ap soufri anpil pa rapò avèk tout sanksyon tout gwo peyi ki an Ewòp yo di y ap pran kont Larisi, e jiskaprezan, Poutine li rete kè kalm, li di li menm sa l ap fè a, l ap fin fè l, epi aprè, si genyen chita ki pou fèt, y ap fèt, men si pa gen chita tou pou fèt, nenpòt sa k ta rive sou peyi l la, sa l di l ap fè a, l ap fè l. Pa bliye ke misyon nou, se pou nou ba w tout detay k ap pase nan monn lan, e m kwè ou menm ki nan tout kat kwen monn lan, m garanti w sa k ap pase a, li pa fè w plezi. Paske se ti malere k ap mouri, lè n ap gade nan imaj mwen la, w ap wè se ti malere k ap kouri, se moun ki ap rele anmwey, yo pa konn ki kote pou yo ale. Sa vle di ou menm ki ap gade videyo sa, pataje l pou plis moun ka wè l epi misyon nou se pou nou ba w tout enfòmasyon k ap pase nan monn lan. Abòne, pataje, epi ann di avè m non. Infolang. Information Languages. Languages.